Briazzini on the beat. Ta dwe matant mwen li pa vle peye. Ou wè sa m pral fè kay misye a, m pral kase kay misye a la. Eh! Oh, mesye, poukisa w fè sa? Madanm, kote mariw la? Li pa la non, mesye. Kote mariw la? L al travay. Li pa voye li matant mwen kòb la, li pa janm vle peye l? Ebyen, mesye, gen l pa gen, ou pa bezwen. Li pa gen, ki li pa gen sa? Ki li pa gen sa? Nou ka vann bout sak patat nou an. Purchase your tracks today. Yo, yo! Sa k gen menm? Sa k gen la piti? M la wi frè. Bon w ap file yon jan m pa konprann non, sa k pase? Yo, bagay pa janm ye a non frè. Ou sa m sot wè la? Sa w sot wè menm? Pale avè m non. Moun gègè. Sa nan jaden fè mak la ou konnen l. Gègè malere. Wi. Yo. Yo salè a frè. Mwen misye pran bagay, fri nan barad li. Epi l kouri. Ki bò? Yo, mal sa l ye frè. Mwen misye pran bagay, mete nan barad li epi l kouri frè. Mal sa l ye. Ki kote w wè l la menm? A dèyè a, dèyè a. Nan jaden pè Mak lan? Wi. Kèk bagay li sot vòlè. Zafè, wa marabou te gen rezon li. Ou konn wa wi? Wi m konn misye. Wa te gen rezon. Depi se malere men fò ta gen yon ti vis kanmenm. Ayisyen ap travay nan malere a l ap vòlè bagay li tou. Yo malere toujou chyen wi frè. Bagay serye malere. Piti sa sa m te ka di w veye kò w ansanm avè yo tande frè m. Veye kò w wi. Se pa malere men si w konnen bagay w ap fè sa ale tou. Yo ka manje w wi. Yo frè, nan vi sa frè, ou pa sipoze fè ankenn moun konfyans. Ou tande frè? Enben m ale wi frè. Pa t lage w piti. Monchè gran bòs, m vin la, m vin remèsye w. Paske aprè, ou fè yon gwo bagay pou mwen bòs mwen. Ou fè yon gwo bagay pou mwen avèk ti pwason ou te fè m kado a. Ou wè m pote l lòt bò a bay vwazin nan. M p ap ba w manti, aprè sa, m santi m bon, m santi m soulaje paske m pa t bon menm, gran bòs. Bon, ou konnen, mezanmi, se nòmal. Fòk yo ka fòk yo ka sipòte w. Malgre, malgre y ap pale malere, malere se malere, yo pa bon malere, se, ou konprann? Bòs mwen, ou pa janm pa zanmi m, gran bòs. Ou konnen konsa. Malere a li pi mal, y ap toujou mete l nan nivo ki ba. Konsa. Mwen menm, konsèy m toujou ap bay chak grenn malere, chak grenn moun mezanmi, toujou kenbe ti figi nou. Wi, nou konn tèt nou, nou p ap fè vye bagay, bòs mwen. Aprè sa, kòman madanm ou ye? Madanm mwen anfòm, e m fèk sot travay la kounya m vin la m pran ti van la. E pitit la, kijan li ye? Pitit la anfòm non, men bon, m fin travay, m pran ti van la kounya m rete la, m repoze la. M ap tann, m ap fè yon ti travay, tèlman m bouke m pa gen dlo m bwè, m pa gen anyen m bwè. M oblije. A bon, mwen menm, m nan lari, mwen m p ap fè anyen, m di a ban m tcheke kò m nan restaurant, se. Bon gade menm anyen m poko pran la depi m maten. Menm anyen m poko pran. M poko pran menm anyen la wè m sa banm vin tcheke zanmi. Mwen sot nan jaden an m pa jwenn si te gon bagay m t ap kite l nan men w. Ah m konn sa bòs mwen ou pa bezwen kraze kò a m konn sa. Mwen m pral antre la m pa kraze lari a m jwenn yon bagay. Ok mezanmi yon pwochèn fwa mezanmi. E pou sa m te vin remèsye w wi gran bòs mwen m ale. Wa salye madanm nan. Nan peyi sa varye nèt. Sa lepè sa ap di la? Ou pa yon nèg ki tonbe la? E pou di sa. Ou vle mache sal vre? E pou di sa menm wi jèn gason alèkile vòlè ap mache vòlè bagay moun. Nou menm jèn fi nap apante pran nèg. Fò di sa vre wi. Ay granmoun. Ala granmoun sa frekan tou. Ou pa gen pitit ou a ka al pase pitit ou lòd? Ou vle m pase pitit mwen lòd? Sa ou gentan nou fèm nève la. Gade figi fi a mesye. Gade figi fi a. Mwen la granmoun banm pase. Ay granmoun. Ti, sèl nèg ki pou pran li, gen kèk ti landeng wi, vye malere la wi. Yo, ou kwè nan sa menn? M sou vye malere a, pou pran mwen chè, nèg a pa gen anyen non menn. Pi wa nan zòn nan li pa ka di anyen nan bagay sa menn. Ah, nwa a pa pran wòl li vre non menn, nwa a pa fè wòl li menn, anperè a pa fè wòl li menn. Wi, sa etranje menn. Konprann? Sa ki gen ti mesye? Oh, wa! N ap dyaloge antre nou. Ah, n ap pale la, e sou non m te ye la, e wa. Sa n t ap di la, mesye? Ah, ou pa ka, ou pa jwe wòl ou menm, wa. Pa pèdi nan zòn nan. Ki bagay, ki bagay fè pèdi? Pa pèdi nan zòn nan, paske ou konnen pou jere zòn nan. Ah, mesye, nou konnen m pa t la, men m te kite responsablite a sou kèlke nèg. Nèg yo pa jere anyen nan zòn nan menm? Non, menn. An konnen gen bagay m ap regle, menn. M ap regle yon bagay pou Martine, menn. Ou konnen prezidan nou te mouri, lage tout responsablite a sou mwen. Tout chay yo lage sou do m pou m fè l jwenn moun ki te tiye mari l la, menn. M oblije pa gen tan, menn. Men m kite moun nan katye a. Ou nan rantre nan politik tou? Non, ou konnen, ah, ou konnen lè w gon, kijan m ka di sa? Lè w gon alyans a moun nan. Alèz, Tout sa k pase moun nan e sou pou l lage chay. Non, otorite w ye tou menn, fò w pran sa o serye tou menn. Fò w pran responsablite w paske bagay nan zòn nan ka pèdi konsa. E bagay sa m ap jere ki fè nou pa wè m, men m te soti, m kite moun pou ki dirije, pou ki voye je sou katye an. Wa, m pa ka nan yon zòn ti chèlbè tankou m pou ba pèdi nan zòn nan konsa. Men nou pa pran tankou nouvèl de ki moun nou sispèk ki ta fè bagay sa yo non. Men menm, mwen menm, yon sèl nèg m konnen k ka vòlè, vye malere a, vye malere sa k ret dèyè a. M te konn tande y ap pale m de yon vye malere ki rele Gègè, men m poko janm kwaze a nèg sa. Yo toujou di m misye se mwen afè moun anpil. Frè, m ap fè yon koudèy sou misye. M ap voye je sou misye. Pou yo pa ranse avè w. Leve non, n a wè, n a wè pita. Papa, sa manman m di w la e vre wi. Konnen nou pa gen valè. Wi cheri, ale non, m pa renmen lè y ap ranse avè w la non. Ah bon ok pitit mwen, m prale pitit mwen. N a wè pita. Ok cheri, ok. Dakò. M ale. Ale non cheri. Pòte w byen. Kilè sa m t a yon kòlèg mwen, m te chita anba, m te wè yon vye nèg sal parèt vin kanpe, m te fè l egzile misye, m pa konn si. Èske l gen djed? Misye gen djed, yon vye nèg. Epi vye malere sa! Vye malere sa! Ebyen mesye, nou konnen kounya m la, m ap met lòd nan dezòd, m ap jere tout bagay. Ou pa jere ti chèlbè menm. Ah, m ap rive sou ou. Ou konnen mwen, frè mwen ki toujou atè, mwen ki fè reklame a, fò m nan menm tou papa. Benediksyon pou nou wi. Amèn wa, amèn wa, amèn wa. Amèn wa, amèn. Alèz. Fò w aji, fò w apre sa. Mesye! Kounya te gon bon tan ou te pèdi tan pou te plante. Ya li lè pou rekòlte a se fasil. A la segond menm. Wè! Paske tout bagay w ap konstwi fòk li pran tan. Men pou detwi a la segond. Ba pran ti patat mwen pou m manje avèk ti, konprann? Ti lèt mwen la, te bouyi. Pa bay vwazin nan pran, paske mwen menm m pa gen madanm non. Woy! Gad yon ti tèt dans pa li yèswa mesye. Pa gon manbo pi byen abiye ke mwen. Tonnè krazèt mwen. Manbo sou li ap gade m. Y avèk mari yo tout vye mari yo sou mwen yo ye mesye. M tèlman santi m twò limena nan zòn nan menm makiyaj m pa sou pran kò mwen menm. Paske mwen k limena zòn nan tonnè krazèt mwen. Bon sa m ye konsa menm? Èske paske m se timoun 2000 ki fè yo menm konsa? E sa m ta renmen konnen mwen menm? Tout moun se tatina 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 m pa konnen menm sa m ye. Humm. Kounye a la m ap abiye an gran jiponnèt, gwo bout wòb, mare tèt. M ap moutre yo tout jan m ye bon mwen menm. Tonnè krazèt mwen menm. Apre pa gen okenn lòt nan zòn nan. Pa gen okenn lòt vre m ale mwen menm. Ban m al chache. Woy! Ah! Lè w travay fò w rekòlte. Ayayay! Fò w rekòlte paske ou pèdi tan pou travay. Ou pa pran la? Mesye, mesye, ou sa m pran la? Oh. Mesye, sa fè m travay sa? frè m.